Aprè tout pale anpil ki te gen sou rezo a, kote ke gen moun ki di D-Perfect li menm li pa travay, se Blondedy k ap okipe l. Gen anpil moun ki fè konnen paske D-Perfect se yon jèn gason, Blondedy pa kite l al travay, Blondedy pran responsablite, antanke madanm D-Perfect, li pran responsablite di, li pran responsablite fanmi l pou l okipe fanmi D-Perfect ak tout fanmi. Se kòmsi jan moun yo di an zanman m, Blondedy Ferdinand li menm, se achte li achte fanmi D-Perfect. Jan pèp la pale a se kòmsi Blondedy se achte li achte la famille D-Perfect. Pa bliye paske yo di D-Perfect li menm li pa travay. E gen anpil moun ki fè konnen D-Perfect pa al travay ansanm avèk moun, men li travay pi plis lakay li lè l ansanm avèk Blondedy Ferdinand. E jodi an Blondedy li menm li deside bay pèp lan enfòmasyon kote di jwenn kòb. Pou moun k ap di se Blondedy k ap okipe D-Perfect yo, ebyen Blondedy li menm li vin demanti nou. Pa bliye nou pa ka konn vi prive yon moun plis pase moun nan. N ap bay vèsyon pa nou. Pèp la bay vèsyon pa l, men yo pap ka konn vi prive Blondedy ansanm avèk mari l san se pa Blondedy ki esplike l. E menm si se Blondedy ki ta esplike l, gen bagay Blondedy pap di tout. Gen bagay zanman m Blondedy ap fè rezèv ladan l, li pap di tout. E la fanmi entènot, Blondedy fè konnen li menm li pa t janm okipe D-Perfect, alevwa pou l ta okipe fanmi D-Perfect. E si Blondedy li menm pa okipe di jan pou l te okipe l, li pa t okipe fanmi di, gen anpil moun ki te fè konnen lè konsa D-Perfect li menm li te gentan leve l ale. Lè konsa di pa t la ankò. Di t ap leve l ale. Malerezman, D-Perfect li menm, li jwenn sa l bezwen. Madanm li ba li love lan a kè. E madanm lan moutre l li ba li tout li menm. Madanm nan montre ke li renmen mari l anpil. Li pa neglije bay mari l love nenpòt kote li ye. E li fè tout sa l kapab pou l kapab fè mari l souri. Se pou sa ke di li menm, li mache sou 13 li pou l pa pile 14 li. Di mache sou 13 li pou l pa pile 14 li. Li mache pou l pa fè Blondedy fache. Li fè tout sa l konnen Blondedy li menm ap renmen. Pou Blondedy li menm pa jwenn anyen a repwoche avè l. Pou Blondedy pa jwenn anyen a repwoche ansanm avèk di. Nan lavi, renmen moun ki renmen w. Nou kapab wè malgre pale anpil, malgre moun yo ap di se pou enterè di ansanm avèk Blondedy, se achte Blondedy Ferdinand li menm, li achte mari l, men ou kapab wè nan mitan yo gen lanmou. Yon relasyon ki bati sou enterè, m pa kwè t ap gen tout lanmou sa yo. Yon relasyon ki bati pou enterè, ki bati sou sa m posede, pa t ap genyen tout love sa yo, pa t ap genyen tout lanmou sa yo. Men nou kapab wè moun yo, yo se de moun ki mete tèt yo ansanm pou yo viv. Blondedy pa kite mari l al travay ansanm avèk moun paske yo fè biznis. Olye l fè mari l al travay ansanm avèk moun, yo mete tèt yo ansanm pou yo kapab vann biznis yo. Pou yo kapab vann biznis yo, yo pa bezwen nan pran moun travay ansanm avèk yo, yo fè afè yo ansanm, ti lajan rete ansanm. E l fè mari l plezi, li fè fanmi mari l plezi. Nou kapab wè lè Blondedy rantre nan Repiblik Dominiken, se gwo koze zanman m. Nou santi Blondedy li menm se viv l ap viv. Nou santi gen yon lanmou t konekte nan mitan fanmi lan. Nou santi an reyalite gen yon lanmou ki konekte nan mitan fanmi D-Perfect ansanm avèk Blondedy Ferdinand. Sa, tout moun ka di sa, paske depi Blondedy ansanm avèk fanmi di, ou wè l ap viv, ou wè kè l kontan, ou toujou wè souri sou vizaj Blondedy Ferdinand. E li alèz ansanm avèk manman di, se kòmsi se te manman l. Bon, l pa alèz ansanm avèk manman l konsa. Blondedy alèz ansanm avèk manman D-Perfect plis ke manman l. Li alèz ansanm avèk papa D-Perfect plis ke papa l. Nou wè gen yon lanmou ki konekte antre yo. Avan nou fè w tande deklarasyon zanman m, m ap pran le tan pou m kapab remèsye e salye les abonnés. Mes stars, mes champions, mes coucous. M pral met nan lavi nou, manman lavi, papa lavi m yo, m pral pale ansanm avèk nou. Sa se moman pou m pale ansanm avèk abòne m yo. Sa se moman pou m moutre kòman ke mwen renmen abòne m yo anpil. Sa se moman pou m ba yo love la. Bonjou, bonswa la fanmi entènòt, depandamman lè nou tonbe sou videyo sa, lè n ap gade l, e ki kote n ap gade l, mwen voye gwo toto salitasyon a nou chak, e gwo bizou pou nou chak. Remèsiman espesyal a chak nouvo abòne, ansyen abòne. Nouvo abòne, mwen pa gen mo. Deja nou di w welcome nan la fanmi Michou Riche. Nou di w byenveni ou menm ki fèk dekouvri platfòm sa pou la premyè fwa. Swa pandan w sou YouTube la w ap fè yon rechèch oubyen yon zanman w ki voye link lan ba w zanman m, nou deja di w byenveni nan kay la. Kay la pou ou zanman m, ou kapab antre lè w vle, ou sòti lè w vle, ou fè sa w vle. Ti tèt kay la se pou ou. Pa bliye chak maten nou bay moun ti breakfast nan kay isit, nou sèvi nou avèk yon bon ti kafe cho, ti zen cho, sa nou pa negosye l nan kay la. E pa bliye nan kay isit zanman m, sèl fason ou dwe ankouraje Michou, se lè w abòne ansanm avèk platfòm nan. Se lè ou pataje videyo la, ou moutre l kòman ke ou renmen l. Timoun, mwen renmen nou anpil wi, nou pa imajine sa. Nou pa ta imajine sa kòman ke mwen renmen nou. E gwo toto remèsiman avèk ansyen abòne. Ansyen abòne ki toujou rete aktif ansanm avèk mwen, ki toujou la, toujou fokis, ki pa janm lage. Sa fè m kontan anpil paske nou toujou sipòte platfòm nan. Nou toujou la, chak fwa m lage yon videyo, nou toujou bay ak de prezans nou. Sa fè m kontan anpil paske nou pa janm lage platfòm nan menm pou yon segond. Pa bliye Michou Riche li menm, li renmen nou anpil paske nou renmen travay la, nou sipòte travay la, nou renmen sa k ap fèt la. Sa ki fè ke mwen p ap janm sispann di nou ke mwen renmen nou anpil. Mwen p ap janm sispann di nou I love you mes coucous. Mwen p ap janm sispann di nou I love you mes stars, mes champions, mes bénédictions. Mwen menm se konsa m trete abòne m yo. Paske abòne m yo vle di yon pakèt bagay pou mwen. E nou a chak yon moun abòne ansanm avèk platfòm nan zanman m, nou teke pwen sansib mwen. Pwen sansib mwen se lè w abòne ansanm avèk platfòm nan. Boul sik mwen se lè w abòne ansanm avèk platfòm nan. Depi yon moun abòne ansanm avèk platfòm nan, li jwenn boul sik mwen zanman m, m santi m transfòme, alelouya. Ebyen zanman m, envite yon zanmi, envite yon fanmi, di l vin fè konesans nan la fanmi Michou Riche. Pa bliye Michou Riche li menm, ki renmen nou anpil paske nou renmen travay lan, nou sipòte sa k ap fèt la. Mwen ba nou love lan a kè, timoun. Mwen ba nou love lan a kè, mwen ba nou love lan san mezire. Malerezman, se mwen menm ki toujou ap di m renmen nou, men m pa janm jwenn yon moun ki di ke mwen renmen w tou, Miss Riche. Antoulèka, se lavi. Ap toujou gen sa. Ou renmen yon moun epi moun nan pa renmen w. Bizou, bizou. Mwen renmen nou anpil, mes coucous. Mwen renmen nou pou kouraj nou. Mwen renmen nou pou fòs nou ban mwen. Mwen renmen nou, mwen renmen nou, mwen renmen nou. Mwen santi n ap jwe nan sèvèl tèt mwen. I love you, mes stars. I love you, mes champions. Bizou, bizou..